Zanmi entènot nou yo, yon gwo kout salitasyon pou tout moun nèt alawonnbadè. Byenvini sou chanèl la, epi tou, se yon nouvo videyo nou pote pou ou jodi a. Nouvo videyo sa, li gen pou tit, se trètman pou moun ki soufri asma, oubyen moun ki soufri bwonch, oubyen opresyon, moun ki gen difisil pou yo respire, sa nou rele difikilte respiratwa. Nou pral pote pou ou yon remèd natirèl ki trè senp, ke ou kapab fè e ki kapab pote solisyon. Byenvini sou chanèl la. Maladi ki rele asma a pafwa se yon maladi ki soti de manyè natirèl, men konsa tou gen de lè tou li konn pa natirèl. Se sa fè pafwa, doktè yo konn jwenn anpil difikilte pou yo ta ka pote yon trètman pou moun k ap soufri maladi asma. Pafwa yo konn bay moun sa a yon ponp lè l rive nan yon difikilte pou l ta ka respire. Men, meyè fason an pafwa, se yon bon trètman ki kapab ede moun sa a rive jwenn yon solisyon. Paske pafwa, li konn pran moun nan nan mitan lannwit, li konn pran moun nan nan moman kote ke li pa gen ponp, eksetera. Donk, sa kapab koz pwoblèm ki pi grav toujou pou sante moun sa. Alò, jodi a, nou pral ba w yon remèd trè fasil ke w kapab fè pou moun sa ki kapab ede moun nan nenpòt kote, nan nenpòt peyi ou ta va ye, w ap jwenn engredyan yo fasil. Engredyan w ap bezwen yo se, premyèman, se zonyon, zonyon wouj oubyen zonyon vyolèt la. Se pa zonyon blanch lan non. W ap bezwen 2 grenn zonyon, lòt bagay w ap bezwen ankò, si w jwenn yon ti siwo, ou ka mete yon ti siwo ladan l, siwo kann. Men si w pa jwenn siwo kann, w ap pran sik. Sik lan, li kapab sik blan, li ka sik krèm. Sa fè nou di w sik bwit lan. Ou ka pran yon ti pòsyon, li pa bezwen anpil. Lòt bagay ankò w ap bezwen, w ap bezwen 2 grenn sitwon. Li ka mi, li ka vèt, men m konseye w itilize vèt la pito. Epi nou bezwen 2 lit dlo. Dlo a, ou deja konnen nan ki veso pou kapab mezire l pou ka jwenn 2 lit dlo. Valè 2 lit dlo w ap bezwen. Epi lòt bagay ankò, w ap bezwen kòm yon 7 kiyè konsa, 7 kiyè a soup de siwo myèl. Lè n di 7 kiyè a soup lan, sa vle di kiyè ou konn bwè soup. E w ap bezwen 7 ladan l plen siwo myèl, epi w ap mete nan remèd sa. W ap brase tout ansanm. Lè w fin brase tout remèd sa yo ansanm nèt, ou fin brase tout engredyan sa yo, zonyon an, w ap rache zonyon an, ou konprann, w ap rache zonyon an pou moso pa moso, epi lè w fini, w ap pran swa sik lan oubyen ti siwo kann nan, ok, w ap mete ladan l, lè fini ou pran 2 grenn sitwon, ou pwije ou lage ladan l tou, se dlo sitwon w ap pran, lè w fini ou pran 2 lit dlo ankò ou lage ladan l, lè w fini ou pran 7 kiyè siwo myèl lan ou lage ladan l, ou brase yo ansanm, epi lè w fini, ou mete l chofe yon ti kal solèy, yon ti kal dife, eskiz mwen, ou mete l chofe dife, e lè w fin mete l chofe ti dife a, se pa anpil, li pa bezwen bouyi, li pa bezwen bouyi, dayè gen kote se frèt ou ta sipoze bwè l menm, ok, donk lè w fin fè sa, ou mete l fon bon chofe, epi lè w fini, epi moun sa a ka pran l tout okou de jounen an, e li ka fè sa pandan yon semèn, e dèke l fin pran l, E lè w fini w a ban m rezilta, paske m konnen gen moun se chak mwa li pran yo, chak fen mwa. Gen moun tou, li pran yo se chak yon peryòd de tan. E w ap wè ke lè w fin fè remèd sa, e si w vle toujou, nan yon mwa ou ka fè l 2 fwa. Poukisa? Se jis pou l pa atake moun nan menm, pou l pa pwoche bò kote moun nan menm, pou l ka retire rasin nan menm nèt nèt nèt. Kit li te natirèl, kit li te sinatirèl, remèd sa l ap ede l pou l ta ka rache bwonch lan, l ap li ka rache asma anndan poumon moun sa. Vwala zanmi m yo, se la nou mete fen nan ti videyo a. E oblije kite vòs nou, se jis pou nou te kapab pote presizyon, paske nou te lage yon ti videyo avèk detay, nou pa t mete tèlman gran detay, e gen moun ki pa konprann, nou te oblije kite vòs nou pou nou kapab kite detay pou ou. Se t on plezi pou nou kapab fè sa. Mèsi anpil a ou menm ki t ap swiv nou, e ou menm ki pral pataje videyo sa tou si w te renmen ide ki t ap pataje a. Donk, pa bliye, ou kapab envite yon lòt zanmi w vini vizite chanèl lan. Epi tou, si toutfwa w konnen gen yon moun k ap soufri yon maladi konsa ki se yon asma oubyen opresyon oubyen bwonch, ou kapab pataje videyo sa avèk moun sa. E se yon plezi pou moun sa li menm kapab fè remèd sa nenpòt kote l ta va ye, nan nenpòt peyi l ta va ye. Mèsi, se te zanmi pa w Sandy Pierre. Tchaw, a la pwochèn.